Good afternoon. Bonjour. Alò, bonjour. E jodi a, se 18 me, e m ap kontinye adrese diferan panse ki konekte avèk sante mantal nou. E m pa kab kite dat sa pase san ke mwen pa konsantre l yon fason e pli a nou menm, 18 me. When we say we're celebrating Flag Day, yes, May 18, but there is something when we say fèt drapo 18 me. E pandan tout semèn nan, m pral yon ti jan konsantre panse yo sou nou menm, idantite nou, sa nou ye, sa sa vle di. Kòman we can do everything, we can do everything, you know, like in a way to honor our roots in healing our minds. Mental health awareness, ki mande nou to turn awareness into action, is asking us today, May 18, 18 me, in honor of Haitian Flag Day, as a symbol of unity, resistance, and resilience, pou nou prete yon atansyon espesyal a nou menm, pou nou kab kreye espas pou sante mantal nou, nan fanmi nou, nan kominote nou. Yes, we have to create a special space for our mental health in our families, in our communities. Uplift our cultural identity as a source of healing and strength. E ou konnen ke nou di e nou kwè ke nan kilti nou, li trè difisil e nou pa abitye pou nou adrese koze sante mantal la, e nou kab wè pandan tout mwa a, se pa pou granmesi ke mwen chwazi de ptit panse, de grand panse ki ka ale lwen, pou montre nou kòman tout bagay konekte a sante mantal nou. Jodi a, I'm going to talk more about our resilience pou 18 me sa. Resilience is not just something we learn in time of struggle. It is something we inherit, something we are deeply rooted in. Wi, wi, se sa. Rezilyans se pa nan difikilte sèlman, sa soti nan nannan nou, sa soti nan rasin nou. E nou chak nou pote istwa, linyaj zansèt nou yo. Yes, we carry our ancestors' lineage that who crossed the borders, many oceans, and broken system pou pèmèt ke nou la jodi a. E nou genyen nan im nasyonal nou an, kòman nou chante e nou di anpil bèl pawòl. Sa montre ke nou menm se yon pèp ki reziste e ki kapab. We carry their stories in our bones, in our names, in the life that we live today. Se sa. Menm lè nou panse ke yo pa la, nou panse, nou pa santi ke nou fò, se pou nou raple nou ke nou pote tout istwa sa a nan nou menm. Nan sa nou manje, lang ke nou pale a, sa nou chante kòm imigran. E yo toujou di, si w bliye kote w soti, ou p ap konn kote w prale. Donk, jodi a, m ap mande nou pou byennèt total ou, pou fè tout sa w kapab pou reprann rasin ou. Menm lè mond lan, n ap viv nan mond ki enstab. Yes, there is a lot of uncertainty for us. Always there was. But especially for those of us who live in the US, ou menm si w liv, w ap abite an Ayiti, nou gen des enkyetid ki prezante. Men sa pa dwe dekouraje nou, fò nou toujou gen espwa pou nou konnen ke rezilyans nou, li pi fon paske nou kab imajine. Donk, n ap fè tout efò pou n kenbe tèt nou wo, pou n pwoteje tout sa nou ye, pou nou kab grandi, e kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa sa n ap travèse, pou nou sonje zansèt nou yo te fè anpil efò e pou te kab ba nou yon egzanp kòman ke kèlkeswa ki prezante nan moman ke n ap viv sou tè an, gen fason ke nou kab toujou viktorye. Mwen chwazi imaj Sitadèl la pou raple nou ke, e m toujou reflechi sou sa, e lè m a Sitadèl, ke lè m te timoun, ke pandan m granmoun, pou mwen imajine, daprè sa ke nou wè jiska jounen jodi an, difikilte ki dwe te genyen, ou ki te genyen, pou ke on gwo batiman konsa te rive kanpe sou tèt on mòn. E tou sa se te pou pwoteksyon nou. E si nou wè ke mi yo la toujou, gen, li rete la apre tout tant ane sa yo, se pou n ka sonje ke we are rooted in resilience. Wi, rezilyans nou, nou la, e nou pa bezwen pè. Donk, mwen mande nou chak ki koute jodi a, pou nou reflechi sou pawòl la, ki sa l vle di pou ou, epi pou nou kab kontinye fè tout sa n kapab e pou nou viv plènman, pou sante mantal nou in check. E pandan tout semèn nan, nou konnen pandan tout mwa mwen pote yon pawòl, men pandan tout semèn nan, I am thinking about it as Haitian Awareness Week. Menm lè ke ou konnen, e sitou pou nou menm nan zòn n ap viv la, nan Long Island, e plizyè lòt kote, nou gen sa n rele Haitian Heritage Month, ki tout mwad me a, pou nou pran yon atansyon espesyal. Donk, lè m kwaze Haitian Awareness, Haitian Heritage Month, m rantre nan Haitian Awareness Week, ansanm avèk Mental Health Awareness, tout koze sa yo ki ap montre nou nan chak domèn nou dwe fè n ap fè konsyantizasyon, sansibilize pou nou konnen ke jodi an ka difisil, yè pa t fasil, men gen anpil bagay ki te fèt. E pi devan, n ap ka kontinye. Donk, pataje pawòl la, epi enjoy your Haitian Flag Day. Ok? Chante im nasyonal la, reflechi. E si w wè ou lakay w ap koute videyo sa, sonje ke kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, ke nou Ozetazini, ke nou Ayiti, kèlkeswa kote Granmèt la mete nou an, rezilyans lan, li pa kraze. Ok? Se vre, se yon bagay nou eritye nan fon kè nou. E n ap kontinye. Dakò?